Èske w te konnen ke an Kore di Nò, yon bip sèlman ka fè w pran prizon avi? Ou pa mande m koze, se mwen k ap di w. Jan w ap tande l la. An 2009, yon fanmi de plizyè pèsòn, ikonpri yon timoun de 2 zan sèlman, te pran prizon avi paske yo te rankontre, yo te jwenn yon Bib lakay yo ansanm avèk kèk pratik relijye. Nan peyi sa, gen de relijyon ou pratike, yo konsidere yo kòm anti-eta. E sa sèlman ka fè w pran prizon avi e menm pran pèn de mò. Nan Kore di Nò, gade yon fim sid koreyen oubyen yon fim ameriken ka fè yo tiye w sou plas piblik. Nan Kore di Nò, gade fim pòno sou telefòn ou ka koze w lavi w, ka koute w lavi w. Se kounye a la, kòm prezidan Kore di Nò a te vle kòmsi ouvè peyi l a mond lan, gen de ti relijyon timidman ki ap pratike, tankou katolisism, boudism e kretyen, men se anba kontwòl leta yo ye. Pandan an Ayiti, kretyen yo fè sa yo vle, yo joure papa nasyon nou an jan yo vle, ewo nou yo jan yo vle, ebyen an Kore di Nò, yon bip sèlman ka koute w lavi w. Pa bliye abòne, like, pataje videyo sa bay yon lòt si w pat konn ti enfòmasyon sa e di m ki lòt bagay ou ta vle m vini ansanm avèk ou nan pwochen videyo m ap fè a. Ciao ciao gang gang. Yes sir!